Si ou gen mari w, ou poko konn sa k rele plezi voye, ou mèt di mari a a refaire la classe. Li mèt tounen pase klas sa. Paske. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Ou menm ki renmen videyo m yo, ki gade videyo m yo, ki pataje videyo m yo, m ap di nou mèsi. Ou menm kounye a ki pral gade videyo m yo, ki renmen videyo m yo, ki abòne, m ap di nou byenveni nan fanmi an. So, ou menm, mwen konnen ke mwen renmen nou anpil. Toujou pataje videyo m yo, toujou kòmante, toujou like, toujou, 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 toujou. M pa wè sa m pral di a, so, rete branche pou videyo a. Ok, videyo ke m gen pou nou jodi an, se yon ti videyo k ap trè, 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 trè kout. So, se yon ti sijè ki trè, trè kout, ki se pa konfonn voye ak swente. Paske bagay sa se de bagay diferan ke li ye. Gen voye, gen swente. Nou menm gason an, pa vin fè de ti grenn tenten nou wè fi an swente epi pou n ap di nou fi an voye, pou n ap di fi, oh m jènjan, mwen this, mwen that, paske m fè madanm mwen voye, m fè mari m jan nou, jan nou djòlè, pou n ap di ke nou fè madanm nou voye. So, gen diferans ant voye ak swente. Men, si fi an vrèman anvi w, so, ou gen dwa yon ti manyen, inikman ou pale avè l, li gentan swente. Lè l swente yon ti dlo ki pati, li gen yon ti bagay nan kilòt li, li swente. Ou gen dwa ap manyen l, ou vin manyen, jan w manyen li, jan w bagay li, jan w mayonnen li, jan w woule bagay la, li swente. Men sa pa vle di ke li voye pou sa. Paske gen swente, jan m sot di an, gen voye. Paske fè de ti grenn bagay, pa vin pran pòz fè djòlè, pou ap ma fè djòlè, pou ap di, oh, madanm mwen voye, m sesi, m fè nèman, m sesi, oh, m tèlman jènjan, m tèlman fò nan bagay yo, m fè madanm mwen voye, m fè sesi voye. Non, gen diferans ant voye ak swente. Voye a se yon lòt bagay ke li ye. Voye a se yon lòt bagay ke li ye. Ou gen dwa bouke fè fi a swente, ou gen dwa fè tout sa w vle fi a swente, men voye a pou fi an voye a, gen anpil bagay pou konnen. Fò w leve bonè w dòmi ta jan yo konn di an pou w ka fè fi a voye. Gen anpil bagay pou konnen, fòk ou fen pou konnen lè fi an voye. Lè fi an, ou gen tout bagay ou konnen pou konnen tout pwen sansib fi an, tout sa w konnen ou ka fè, pou gen de bagay ou pou konnen de fi an, pou konnen kò fi an, pou konnen kisa fi an ye, kisa sesi fi a ye, pou konnen lè fi an voye. E lè fi a pral voye, li e pa swente l swente, li pi mal, se m kapab di w se grade la rivière du Nord ki desann. Li kapab zongle w, li kapab pichkonnen w, li ka prèske mòde w, li ka fè tout sa l kapab. Li ka menm, l ap tire pye l, l ap voye l, pa ka kontwole kò l, l ap mòde, li ka menm prèske dechire w lè se voye ke l ap voye. So, guys! So, se konsa lè w wè fi ap voye kòmsi li yon ti jan brit. M pa kou, paske e sa fè m di nou piga nou konfonn swente ansanm ak voye. Voye, voye, voye. Paske nan voye gen detire, gen tout bagay, gen pichkonnen, gen sesi, gen prè, l ap prèske dechire w lè w fè la Grande Rivière du Nord desann. So, se tout videyo sa ke m te gen pou nou jodi an. Si nou renmen videyo, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje, pataje. So.